toujou Senmak. Fò m te vin yon kote mwen, fò moun wè m, fò nou tande, fò nou wè sa k ap fèt yo. Donk, nan zòn nan la, m antre nan vil lan, so, m pakin machin mwen deyò a, m antre nan Cassandra, pa vre? Cassandra? Hein, Cassandra Market? Ginou. Oh, Ginou. Oh, a Pòtoprens ki gen Cassandra. Oh, ok, I'm sorry. M panse se Cassandra mwen ye la. Non, Ginou. Moun yo di m Ginou, m tande wi. Bon, e Ginou Market, Senmak. So, Cassandra se Pòtoprens li ye. But la, yon ti ji la. Yo mennen m isi la, men yon ti pen a zaboka yo sot ban m la wi. Ti pen a zaboka yo sot ban m la. M pa fè piblisite pou makèt non, men, mezanmi, an Ayiti, jan moun yo konn ap di an, e pa vre. Sa m ap gade an la, m ap wè an la, non, anndan Ginou an la, nou ka konte konbyen, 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 konbyen frizè gen la, ba yo byen, byen, byen dispoze la. So, m pa ba nou manti, m pa regrèt m te antre la. Oh, m pa pran ji a non. On ti ji la. On ti ji ki natirèl isi la. Ou ko wè kote l ye. Tout konnen, se pa djòlè. Ou konnen, gaj la konte tou, men se pa djòlè. Se pa djòlè n ap fè la, kote nou ye a la. Ap byen pase nan peyi nou. Senmak pa peyi m non, Ayiti ki peyi m. Oh yes, m poko wè ji a non. Ede m chèche, ede m chèche. On ti ji ki fèk vini. Ki ji? On ji ki fèk vini natirèl, but li fè li a. So ki pa genyen li. Fèk vini. Yeah. Like, kòman m ta di li ye? Wè nou wè, nou wè m gon moun, on moun ki trè saj. M di sa, wè l avanse bò kote m nan, li mande m ki ji m bezwen. Men nou wè gen moun k ap travay. Gen moun ki konn wòl yo. And then, si m pa jwenn li, genlè m ap pran yon lòt bagay. Se yon ji natirèl yo di m li ye. Li nan yon bidon apeprè sa, men li pa sa. Ah, tankou Durex? Yeah, li tout, li mens, men li gon piti, li gon gwo. Then, e sa se mwen kòm frizè, pa vre? M pa gen anpil frizè la, wi. Gen dèyè tou, wi. Ok. Ebyen, men, gen afè, wi. Gen bon bagay isi an, wi. Bay kote pou moun. Wè, wè, wè timoun, nou antre yon lòt kote avè m la. Ap gade, mesye ap mennen mwen. La yo ap tiye m non. Kote nou? Yo ap fè bagay, yo ap manje. Oh, timoun, m p ap ba nou manti, gen bagay, gen bagay, gen bagay, gen bagay. Sa se yon lòt kote anndan. Sa vle di sa soti deyò, pa dèyè? Ok, gen devan, gen dèyè. Ah non, timoun non, gen bagay. Non, gen bagay. Gen bagay nan lakou Senmak. Gen bagay nan lakou Senmak. So m pa regrèt m te vini la. Tout sa m ap gade, bon, pa gen sa m bezwen an, malerezman. N ap fè yon lòt chwa devan an. M te di nou pou ede m fè chwa, nou p ap fè l. Si n te ede m, m pa kwè m t ap fè tout tan sa yo. Gen de bèl timoun la, m ap gade yo la. Non, non, Senmak gen bèl timoun. Menm lè yo move, yo bèl wi, gade. Oh, Jesus. Ok, donk, nou konn depi aktè nou an rive yon kote, so fò l make prezans lan, e m pa fè piblisite pou makèt. Lòt bagay. Wè, timoun mwen prale, se yon lòt bagay, wè. La, mesye a di m se yon lòt bagay pou monte la. Donk, yo pa peye m pou sa. Yo pa make Ginou Market, pa peye m pou sa. Se sa m wè a m ap bay valè, m ap valorize sa m wè. Lè m lakay mwen, se sa m wè ki bèl, m valorize yo. Ok? Sa k pase la, gen bagay ki pa gen la. Se achte l achte yo jodi a. Ah, ok. Sof ke sa m ap pran, m p ap montre moun li, paske m pa fè piblisite pou moun. Pa gen moun ki peye m pou sa. Alright. Alright, si w gen non rele m. Max André.